Lè n te pyeton, n te konn pran ti moto n ansanm. Vale pousyè, pran lapli n ansanm. Bwè dlo sikre, peze gaz ansanm. Wè, wè, wè. Abone yo, sa k pase? Jodi a nou vini avèk yon lòt dènye grenn videyo la, kote videyo, nou pa ka di si se dènye videyo ki sòti pou mwa fevriye a, paske gen anpil mizik ki sòti pou mwa fevriye a la. Anpil atis sòti mizik, King Wendy King sòti mizik, Mechans-T sòti mizik, anpil lòt atis, Dimilòm, Kolonèl Freeze, Bob Kayou, Demi Dieu sòti mizik, men nou gen Roody Roodboy ki sòti dènye grenn pa l la la a, kote se yon mizik kote nou kapab di Roody ap onore madanm ni, men se pa sèlman madanm ni Roody ap onore, nou kapab di Roody rantre nan vi familyal a koup yo ayisyèn, vi familyal ayisyèn nan danble, kote l ap montre respè yo, lanmou, tout bagay sa yo nèt. Fòk nou di ke gen lontan, gen lontan, gen lontan nou pa jwenn jan de sijè sa yo, jan de mizik sa yo nan HMI la, kote pou yon atis ap montre yon reyalite, reyalite ki pase nan fanmi ayisyèn yo prèske chak jou, ke kounye a atis yo pa tèlman mete nan mizik oubyen yo pa mete ditou, kounye a se lòt bagay ki ap pale, se krèy ki ap pale, se yon seri de lòt bagay ki ap pale, bif, men gen yon reyalite nou pa jwenn nan mizik yo pou kounya ke Roody li menm li dekri nan mizik sa. Ou pa gen parèy. Enben nan mizik sa, nan videyo a, moun ki ak nan videyo a, se madanm Roody Roodboy li menm an swa, ki se manman l, epi ti gason Roody an ki sou mizik la, ki nan videyo mizik la, kote se yon bèl grenn mizik, pawòl yo bon, sijè a enpòtan, paske gen lontan nou pa jwenn jan de sijè sa yo nan yon mizik nan HMI la. Pa bliye di sa nou panse nan kòmantè anba a, pou nou kapab di kisa nou panse de mizik Roody Roodboy la. Menm ke gen anpil hater, anpil fanatik ki ap di, non, mizik sa pa ka pou manman l, paske manman l pa t jwenn ou konsa, Roody, manman l te jwenn ou byen. Wouuu, ke manman l pa t jwenn ou konsa, ta sanble mizik sa se pou Rutshelle mizik la ekri. Sa se fanatik Rutshelle yo ki ap pale voye monte. Epi pou nou fini, n ap mande w, lè w fin gade ti videyo sa a, pou w kapab ba li yon like si w renmen l. Si w pa renmen l, pa gen pwoblèm. Epi n ap mande w pou w kapab abone avèk chanèl la. Si w pa renmen l tou, w ap jwenn yon lòt videyo ki ap vini ke w ap damou anpil, anpil. Epi pou nou met yon fen nan ti grenn videyo sa a, bèl ti grenn videyo sa a, se Dimilòm, Dimilòm Kaka Kenbe m ki fè 1 milyon view nan 2 mwa. Dimilòm ap fete anpil sou IG la, Instagram nan chofe avèk Dimilòm. Trè, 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 trè kontan pou milyon sa a, ke li se yon trapè ayisyen ki fè 1 milyon view. Men anba pòs Dimilòm yo, nou wè kèk kòmantè ki di Dimilòm pa bay figi biznis, Persona, kredi a tou. Lè l ap pale, li just ap pale pou tèt li, li bliye si nèg yo te travay sou pwojè a tou. Ouh! Anben, n ap mande Dimilòm, atis, la pwochèn fwa, pa bliye, lè w ap fete viktwa yo pou w mete fanatik ki patisipe sou pwojè yo avèk ou. Pa bliye, moun ki t ap fè ti analiz, reyaksyon, kritik sa yo, se te zanmi w, This is Carmelo. Ciao, ciao. Pa bliye abone a chanèl la. Pa, pa, pa.